Lè m voye je m sou istwa nou, epi m gade eta nou, apre sa m konstate jan Ayisyen kanpe sou fè chèlbè ak pale fransè, m reyalize Ayisyen pa konn wont. An bon kreyòl, nen nou frèt. Pou sa n te ye, pou sa n te fè, pou sa n reprezante ak sa n ka ye, men jodi a pou peyi n nan eta sa a, epi pou n chita nan kalewès, sanwont nou an twòp pou tè. E lè m di sanwont, m p ap pale de sanwont manman w te konn rele w la paske ou te pèsistan e konn padone a non. Men pito, m ap pale de moun malgre eta yo e malgre yo wè movèz eta, movèz aksyon ak fòt yo, y ap pran pòz. Sanwont sa a se lè w pèdi onè ak respè w, men w pran pòz wa pa papa w, rèn pa manman w. Nou tèlman mal pou n wont, nou pito fè wont tounen tout bagay sof konsyans ak travay. Gen nan nou ògèy fè n sanwont. Gen nan nou se mal konprann ki fè n sanwont. E gen lòt menm, jan granmoun yo konn di a, se sanwont lan ki nan san yo menm. Jan w ka remake l la, nou gen tout kalite sanwont nan fanmi an. M ap separe yo an diferan kategori pou n ka byen idantifye yo. Men avan m detaye bagay la pou nou, m vle n reyalize sanwont anpeche n evolye. Li fè n pa ka wè feblès nou yo pou n te ka amelyore yo. E l anpeche n wè fòs ki nan nou an ki te ka ede n solisyone pwoblèm yo. Sanwont sa a tounen ògèy, rayisans ak endiferans ki anpeche fòs ki nan nou an manifeste. Jodi a, m ap eseye ede n kite sanwont pou fòs ki nan nou an ka manifeste pou ede peyi n avanse. M ap kòmanse avèk kategori ki fè wont sèvi fyète a. Moun sa yo itilize istwa nou pou maske wont yo. Nan kategori sa a, w ap jwenn Ayisyen ki fèt lòt bò yo, sitou Ayisyen ameriken ak sa k pati bonè yo. M renmen wè lè yo chita ap di zòt kòman se yo ki te rann li posib pou yo te achte plis tè ann Amerik akoz yo t ap goumen kont blan fransè. Tande, nou dwe konn istwa sa yo e asire pitit ak pitit pitit nou konnen yo. Men yo pa dwe yon konfò pou nou. Nou ta dwe wont ap repete yo lè n konnen kote peyi n ye jodi a. Li ta dwe yon wont si n ta reyalize jan nou gaspiye kouraj zansèt yo. Men akoz nou sanwont, nou pito ap sèvi a istwa sa yo pou n ka santi n alèz olye n travay pou yon demen miyò. Tout jounen nou kole nan yon se nou k te koloni k pi rich. Alò nou menm fyè n te yon koloni tou? Menm pou sa n ap bat lestomak nou tou? Mezanmi, ann pran men nou tande. Alò, nou tann chak mwa me pou n vin pyafe sou byenfè zansèt nou yo, pandan n chita n p ap regle anyen pou jenerasyon k ap vini yo? Depi mwa me rive, ou tande pwofesè sesi, doktè ak istoryen sela ap vin di w jan n s on pèp ki fyè e ki lib, men ki pa ka manje. Nou tèlman swadizan fyè, nou pito ret nan mizè. Se lè sa y ap vin di w jan vodou se relijyon nou, pandan yo pè met pye ann Ayiti pou lougawou pa manje yo. Lè 18 me menm, se lè sa pou w wè sanwont san santiman. Ann Ayiti, w ap wè kategori moun sa yo ap voye chache zòt pou l vin di yo jan batay Vètyè se pi gwo batay nan istwa lemonn. San yo pa reyalize se dodo zòt ap fè yo dodo sou istwa yo pou l ka pase sou yo. Zòt konnen n renmen bat lestomak nou, l ap ede n bat li. Se sa wi lè w pa konn wont. Ou pito chita ap pale de fyète w pandan dinite w nan fatra. Ban m esplike w on lòt fason fyète sanwont sa manifeste nan nou. Nou pa janm wè jan gen moun k ap pran pòz yo fyè de Ayisyen ki reyisi nan lòt peyi, sitou politisyen nou yo. Anpil nan yo, se wont y ap fè pase pou fyète wi. Nou sonje yon lè m te mande nou, si yon nèg fè pitit a yon fi, epi yon lòt gason leve timoun nan, kiyès ki vrè papa a? Enben, sanwont sa yo aji menm jan an. Ayisyen toujou fyè de moun yo pa envesti anyen nan yo. Nou tankou gason k fè timoun, ki kite yon lòt papa leve l, Apre sa, pran pòz fyè de sa timoun nan akonpli nan vi l. E menm gen odas pou n reklame siksè l. Tout sa paske n sanwont. M pa di nou pa dwe apresye pitit peyi a k ap evolye lòt kote non. Men si w se yon papa k ap mache grennen pitit pou lòt moun okipe, ebyen w se yon sanwont san santiman. Ban m fè w pale de sa k fè wont sèvi kòlè yo. Se pa de renmen m renmen wè yo. M renmen wè lè Ayisyen ap pran pòz li pa nan rans ni nan negosye avèk blan an pandan l chita kay blan an oswa pandan l chita lakay li sou kont blan an. Se nan men blan an y ap tann kòb ak lòd pandan y ap pran pòz yo mèt tèt yo. Ou ka konn tande gen nan yo k ap di, Se pou blan an ban n kòb, men pa rantre nan koze peyi nou. Eben, se de sanwont sa yo m ap pale. Yo fè wont sèvi kòlè. Ògèy yo men wotè. Yo pran pòz yo p ap travay a zòt, men yo pa ka travay avèk Ayisyen parèy yo. Yo pran tout reskonsablite ak pwoblèm yo lage sou do zòt, san yo pa reyalize divizyon ak rayisans pou frè ak sè yo anpeche n pwogrese. M pa di pou n pa rekonèt wòl zòt nan jwèt la non, men moun sa yo, menm zòtèy yo yo frape nan tab lakay yo, yo di se zòt. W ap jwenn sanwont sa yo kache anba banyè nasyonalis tou. Yon bann nasyonalis ki swadizan renmen Ayiti, men ki pa ka viv, padone, ni rekonsilye avèk Ayisyen parèy yo. Ti krik ti krak yo rele zòt vin pran pou yo oswa vin pran frè yo. Aprè sa y ap chante, O mistè blan, se ede n te mande pou w vin ede nou, se pa pou w vin dirije nou. N ap konn zòt. Se pa Jòj non, podyab Jòj. Se zòt k ap jere nou. Bann nasyonalis alanvè. Nou rayi frè ak sè n pou tout ti bagay. Malerèz la rele Jezi paske mizè ak soufrans yo twòp pou li. Olye w gen mizèrikòd pou li, ou pito ap joure l, ba l tout kalte non epi di l ap sèvi bondye kolon. Pandan ou menm, tout sa w ap sèvi ak itilize, se zòt ki pwodui l. Sanwont fè n pa ka wè gwo bout bwa k nan je nou an. Se menm nasyonalis sa yo k te konn vann frè yo nan esklavaj lè yo te an dezakò avè l. An pasan, yon bon nasyonalis se yon moun ki renmen Ayisyen paske yo konprann se Ayisyen ki Ayiti a. Yon bon nasyonalis chaje ak mizèrikòd e prè pou l padone ak rekonsilye avèk frè ak sè l pou byennèt peyi l. Paske lanmou l pou peyi l plis ke ògèy li. Se pa yon moun k ap mache simaye divizyon ant Ayisyen pou degouden oswa pou pouvwa. Jèn Ayisyen, piga n pran nan pyès fo mamit. Gen nan moun sa yo, pito w pran anba zòt, ou pa pran anba yo. Gen nan yo se pale anpil ak pale met la sèlman yo pwòp. Y ap plenyen san yo p ap fè anyen. Tout tande w te tande Ayisyen fache paske zòt te di n kote n soti a, pa gen youn k al nan mache non. Sa k te bezwen fè rara, pwofite fè rara. Sa k te anvi fè sipèsta, tou pwofite. Aprè sa, pa gen youn ki kontribye pou anyen chanje. Bon, kote tout sipèsta ak politisyen ayisyen-ameriken ki te pran pòz fache lè zòt te di yo kote manman yo soti a? Sitiyasyon peyi a pa revòltan ase pou fè n fache? Èske n pito kontinye ap fè wont sèvi kòlè? Yo pito ap mache bati ti Ayiti toupatou olye yo ede bati manman yo Ayiti. E sèjousi yo gen moun k ap di yo envesti nan ti Ayiti yo pou yo ka rich. San yo pa reyalize, san manman Ayiti, ti Ayiti yo p ap fè sans e franchman p ap ka egziste. Tout sa paske nou sanwont. Konsa tou, gen sa k ap fè wont tounen endiferans. Ou konnen Ayisyen ki pa nan koze Ayiti yo, bagay Ayisyen pa konsène yo, gen ladan yo k ap viv san idantite. Yo kache idantite yo pou pase wont lan. Ayisyen panse yo ka kache dèyè zòt. N ap gentan konnen. Nou ka kouri, men nou p ap ka kache. Paske yon jou kanmenm ap gon bagay k ap fè w sonje kiyès ou ye ak kote w soti. Moun ka pa konnen w se Ayisyen, men ou p ap ka bay tèt ou manti. Ann Ayiti, w ap jwenn sanwont sa yo kache dèyè pale fransè ak lòt bagay etranje pou yo ka santi yo siperyè. Se kòmsi m ta di w, moun sa yo Ayiti, men yo p ap viv ann Ayiti. Menm nouvèl Ayiti se sou televizyon etranje yo pran sa. Nivo endiferans sa ann Ayiti s on bagay enkwayab. E sa k fè m pi tris nan kategori sa, li gen anpil jèn ayisyen ladan l. Jèn ki te gen opòtinite al etidye aletranje ak jèn ki retounen al viv ann Ayiti, olye konesans yo benefisye peyi a, yo kite sanwont fè konesans yo tounen endiferans ki kite lòt jèn parèy yo nan dezesperans. Sa fè m mal. Genyen ki sanwont pa inyorans, yo pa konnen e yo mal konprann. Tankou Ayisyen Ameriken ki tout jounen ap di w se nou k te premye pèp nwa, men ki pa menm konnen sa k make sou drapo a. Tèlman yo dekonekte a peyi a. Si moun sa yo te konn istwa peyi a tout bon vre e yo te reyalize kote n ye jodi a, pawòl sa yo t ap revòlte konsyans yo e pouse yo fè tout sa yo kapab pou mete Ayiti nan wotè istwa l. Men malerezman, sanwont yo fè yo rete nan inyorans. Tande, m pa di sitiyasyon peyi n efase istwa n e ni l pa dwe fè n mache tèt atè. Men li pa dwe fè n ògeye ni fè n pè. Men pito pouse n travay pou n fè fyète istwa nou. Mwen menm, m pa itilize pyès ògèy ni kòlè pou kouvri wont. M konn istwa m. M konn kiyès mwen ye e m konn fòs ki nan mwen an. M admèt kote n ye a, se pa plas nou. M ap ranmase dinite m ak tout fòs mwen pou m ede peyi m soti kote l ye a. Gen de lè m konn fè ti sanwont tou wi, lè Ayisyen parèy mwen soti pou yo dekouraje m. Lè sa a, m itilize sanwont mwen kòm gaz ak enèji pou m kontinye travay pou peyi m. Frè ak sè m yo, tanpri, ann pa kite sanwont fè n rete nan wont. Nou plis ke sa. Non pa m se Marlie, mwen s on anbasadè lespwa pou Ayiti.